Gade bobo. Manje pa vin pi. Zanmi, granm maten sa. Ki sa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Li gen ladan kleren. Ban m tcheke atou. Ban m tcheke atou lòt bò a. N al gad kote atou ye, paske sa e kleren li ye, li pa negosye l. Li pa ka pa anlè a nan baz. Jezi papa, èske mwen fè plis mal? Èske mwen fè plis mal pou depi maten pou m pa ka bwè yon kout kleren? Oh papa, tè la sèch wi mesye. Oh Jezi. Men depi w wè m pa gen kleren an m pa alèz. Kleren an e lavi l ye. Se yon wa m ba misye. M desann anba nan lòt baz la m ba misye dirèk. Bon kote l dwe ye la menm? Ba nou pwoblèm mesye. Kounye a pou ap bay nèg la ou k ap chache l ankò. Mesye. Kyèt, pou di jounen an ta fini mal nan men m la, mesye. On solèy cho konsa, w pede mache dèyè l, ou pa ka wè. On solèy cho konsa. Papa dekòlte, dekòlte! Oh! Ap vini monchè! Gade! Rive sou mwen monchè, rive sou mwen. Kote w te ye la, m pa t ap ka wè w vre non frè. Depi m la menn. Gade! Bon w konnen depi m pa gen kleren m pa mache. Ou pa gen kleren? Non! Leve de men w anlè. Men. Balanse men w. Bondye k voye m sou wout ou la. Eh, ou gen kleren? Oh, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Ou pot kleren? Wi men. Ye. Bèl boutèy kleren men. Kèt, mesye. Ah, ou pa di istwa, ou konnen mwen menm m pa bwè bagay sa. M pase wi, m pase monchè. Ah, bagay serye monchè. Kisa l ye la? Bèl boutèy kleren men. Mesye. Pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Kote w jwenn gwòg sa? Ah, monchè, oh, ou pa fè m konfyans menn. Gade pou wè menn. Oh. Kèt. Bon depi lè m jwenn li an m se ou m ap tcheke. Kote w jwenn li? Ah, bwè non menn. Non, m be kote w jwenn li? Nan kafou an menn. Nan kafou a? Atè nan kafou a? Wi. Oh, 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 ekspedisyon l ye monchè, men boutèy la. Al mete l kote w jwenn li an mwen patnè m. Sa Miguel wi, gad on frè ap mesye.